Men kòman ou kapab pran kòb gouvènman Chili a prete a. Pa bliye, w ap remèt li jous an 2023 e yo p ap pran l sou ou on sèl kou. Yo ka pran l sou ou an 3 kota oubyen an 4 kota. Si w ap viv Chili oubyen w t ap viv Chili, ou kapab fè l, w ap jwenn kòb la. Bonjou oubyen bonswa, tou depan de lè w ap gade videyo sa. Avèk anpil plezi, m ap swete w byenvni sou chanèl Sley Production, yon chanèl ki la pou fòme w, pou enfòme w. Abòne ak chanèl la pou w ka gen chans gade tout dènye videyo nou yo. Kòman nou ye, kòman nou ye? E m espere ke nou tout anfòm, nou tout byen. Mwen pote yon ti videyo pou nou maten an. Videyo sa li plis konsène moun ki ap viv Chili oubyen moun ki t ap viv Chili aktyèlman, ki pa Chili men ki travèse nan yon lòt peyi. E ti videyo sa se pou ou. E men kòman ou kapab pran kòb ke gouvènman an prete a. Dènyeman, nou te fè yon ti videyo kote nou te di w kòman ou kapab pran bono 500 mil ke yo t ap bay la. Men videyo sa a, nou vin montre w kòman ou kapab pran kòb gouvènman ap prete a. Se yon kòb y ap prete w, epi an 2023 w ap kòmanse remèt li. W ap ka remèt li an 3 kota, m kwè. 3 oubyen 4 kota w ap ka remèt li. Nou pati, mwen pral montre w kòman ou kapab fè sa. Byen rapid, w ale sou Google. E lè w rive sou Google, ou tape SII pwen CL oubyen pwen CL. Epi ou klike sou li. Depi w rive la, yo tou ba w kote ou wè k make Préstamo Solidario del Estado 2021. Ou ale la, tasa 0%, sa vle di lè w ap remèt kòb la, yo p ap pran enterè sou ou. Se kantite kòb yo prete w la, se li ke w ap remèt. Pa bliye m di w, se jis an 2023. Nou an 2021, se jis an 2023 w ap kapab remèt, y ap remèt kòb sa a. Y ap pran l an plizyè kota, yo p ap pran tout yon sèl kou. Nou prale. Ou klike sou li. La a, lè w rive la, w ap klike nan pati vè la ki anlè a la, kote ki make Solicitar y consultar estado del préstamo solidario. Ou klike sou li la. Epi lè w rive la, yo mande w pou mete clave única oubyen clave tributaria. E clave tributaria se yon clave ou ka kreye otomatikman la, si w pa gen clave única. Men piske m konnen nou tout gen clave única, nou prale n ap mete clave única nou. Ou klike sou clave única. Lè w rive nan pati sa a, ou mete root ou. Pa egzanp, m ap fè l pou moun sa la. Epi, w ale anba la, ou mete clave única. Lè w fini, ou klike sou kontinye. Depi w rive la, yo tou di w, men pou konbyen kòb ou kalifye pou préstamo an. Pa egzanp, moun sa ke mwen fè l pou li an la, li kalifye pou 273 078 santim. Ou konprann? Moun sa la, li kalifye pou 273 000 peso. Gen moun k ap kalifye pou 650, gen moun ki kalifye pou, sa pral depan de diminisyon e kantite kòb ou te konn touche avan. Ok? Sa vle di, ou menm ou gen dwa fè l, lè w rive nan pati sa, yo ba w plis kòb oubyen yo ba w mwens kòb. Lè w rive la, ou klike nan ti kare sa la, epi ou klike sou Solicitar préstamo. La, yo ba w yon ti mesaj, yo di w, recuerda que debes reintegrar el préstamo solidaria en cuatro cuotas a partir del año 2023 a través de tu declaración de renta. Ok, yo di w sonje ke ou sipoze kòb sa w ap gen pou remèt li e an 4 kota apati de ane 2023. E jan m t ap di nou an. Bon, epi ou klike sou Solicitar préstamo solidaria. Solidario. Lè w rive la, yo deja ba w komin kote w ap viv. E lè w rive nan pati sa, yo ba w komin kote w ap viv, La Granja, epi yo ba w email ou, paske tout bagay sa yo te deja sou sistèm, epi yo mande w pou w remete email la yon lòt fwa. W ale, ou mete email ou yon lòt fwa, epi ou klike sou kontinye. E sa se pati kote yo mande w sou ki kont pou yo depoze kòb la pou ou. W ale la nan pati ki make banco a, ou seleksyone bank lan, bank ke w ap pran kòb lan. E, pa egzanp, Banco Estado. Epi yo di w tipo de cuenta, ou di cuenta vista, oubyen cuenta RUT, nenpòt cuenta ke w genyen an. Pa egzanp, si w vle ou ka lage l sou cuenta oro tou. Ou ka lage l sou cuenta oro. Nenpòt nan yo. Mwen m chwazi cuenta RUT, yo tou ba w nimewo cuenta RUT la. Epi lè w fini, la yo di w ke sonje ke e dato, enfòmasyon ke w mete pou deposito yo, yo sipoze enfòmasyon menm moun nan. Pa egzanp, pou moun ke mwen ap fè, m ap fè préstamo sa la, e m pa ka mete enfòmasyon bankè yon lòt moun. Sa vle di, se enfòmasyon menm moun w ap fè l pou li a, se sou li pou fè. An ka kontrè, si pa egzanp ou ta mete enfòmasyon yon lòt moun, yo p ap ka fè pago a. E w ap oblije ale nan yon caja pou yo ka ba w kòb sa. N ap klike sou kontinye. La, lè ou fin klike sou kontinye la, la yo ba w pou kapab gade enfòmasyon, èske tout enfòmasyon yo kòrèk. Tout enfòmasyon yo kòrèk, epi kou ou gade ou wè tout enfòmasyon ke ou te mete yo kòrèk, ou klike sou ti kare anba, epi ou klike sou konfime. La, yo di w ke yo resevwa demann ou an, ki fèt 8 senkyèm mwa 2021. La ou ka klike sou ver el comprobante pou kapab wè enfòmasyon demann ke ou fè a la. Epi m panse yo sipoze voye yon mesaj nan email moun nan tou. Moun nan ap resevwa yon email ki ap di ke li fè yon demann epi men nan tèl dat y ap depoze kòb la pou li. Se te yon plezi pou m te pot ti videyo sa pou ou. Pa bliye pataje l ansanm ak fanmi w ak zanmi w pou yo kapab jwenn kòb lan tou. E fanmi w, moun ki deyò, swa ki pran wout la, ki t ale Meksik oubyen ki Ayiti, yo kapab fè l tou. Y ap jwenn kòb lan. Se te yon plezi, mezanmi. Pa bliye abone ak chanèl la pou kapab toujou rete enfòme de tout sa ki ap pase, tout enfòmasyon ki genyen yo. Tchaw, a la pwochèn.